Salitasyon e respè a tout moun ki gen zòrèy pou tande e ki vle tande m vrèman. Se pa lòt moun, se pa vwa lòt moun, pa gen emosyon, pa gen santiman. Se byen lakize prensipal, jan yo di l la, lasasen prensipal, jan yo di l la, lotè, òganizatè, planifikatè, jan yo di l la, se Joseph Félix Badio, li pa lòt moun. Aprè plis de 14 mwa de silans otou de yon dosye parèy, ke anpil moun pran ap plezante avè l, nou ka poze kesyon poukisa se mentnan ke m deside pale. De rezon. Te gen yon ti pepen de sante. Tansyon ateryèl mwen te nan yon wotè demezire. E m te gen yon semi atak AVC, epòl dwat mwen, machwa enferyè mwen, m te gen jansiv mwen avèk de dan te defò ki te rann mwen pa t genyen yon langaj ki ta pral kapab pou nou pèmèt tande vrèman sa m ap di a. Dezyèmman, lasajès. Kòman m ta ka fè pale an menm tan ke n ap pale? Petèt nou gen anpil enfòmasyon n ap bay. Se tout enterè pou m tande olye ke pou m pale an menm tan ke n ap pale. Se yon kesyon dedikasyon. Me voici. Je suis là, disponible. Continuez dans vos entreprises mafieuses. Il n'y a pas lieu de s'arrêter, car l'homme en question est toujours encore en vie. On n'évite pas la guerre et la reporter profite à l'ennemi. La vérité, la justice, la paix ne sont autres que la guerre des idées. L'heure a sonné, messieurs et dames. Malheureusement, vous venez d'allumer un feu. C'est à vous de l'éteindre. Au nom de l'esprit des quatre vents, suivant les quatre moments clés de l'année, les deux solstices et les deux équinoxes, me voici encore une fois. Ann koze ansanm. Vous ne faites que disperser les gens, les professionnels de ce pays, jeter de la discorde, dilapider ce qui en reste des biens de l'État, semer, organiser des groupes armés partout dans le pays, dans toutes les directions et dans tous les sens, démembrer les institutions pour faire place à la médiocrité. Vous puissiez comprendre alors que jusqu'à présent, nou poko ka rive, aprè tout pwopagann ke nou fè, simulation de mort, simulation de al fè rechèch, FBI, kay aletranje, fo adrès. Pandansetan la nan Pelerin 5 nou di ke m gen yon kay ke m lwe. Epi nou pa mete foto a ni adrès la tou. Gon pwoblèm. M ka konprann nan sosyete sa, chak moun gon pwoblèm, sitou swadizan direktè dopinyon yo, yo malad de yon mo a 3 silab ki rele verite. E pwoblèm de karans sa, enkonpreyansyon sa, li pa gen lòt orijin pwofonn ke dimansyon imèn ke nou pa genyen, paske nou pa moun. Si lòm ayisyen an te moun, si lòm ayisyen an pa t sèvo griye, li pa t ap kapab abite nan fatra, viv nan fatra, achte nan fatra, konsome nan fatra e pwodui fatra. Donk sèvo nou se fatra l ye. La dimension divine ki fè ke lòm saj la, li konnen ke l ap nan sitiyasyon difisil, se yon konfli ant limyè e tenèb. Nou pran le tan. Nou lese tan e men nou devan sosyete a. Yon bagay ke m ta renmen konnen, Èske egziste ann Ayiti yon sèl òganizasyon dit de dwa, de défense de droits humains? Poukisa RNDDH atravè Pierre Espérance? Où sont les autres? Viktim nan pa gen fanmi? Alò se jodi a pou ke se sèl Pierre Espérance ke lòt moun ap releye, k ap bay dezòd, kot moun sa yo ki te di ke yo se DIE. Mwen menm yo mèt di DIE devan pòt mwen, yo mèt di FBI devan pòt mwen, yo mèt di lapolis devan pòt mwen, m pa gen pou m brannen non. Paske depi yon moun se lalwa w ap aplike, m se yon esklav de lalwa, m disponib. Men depi se politik k ap fèt, se byen malere. Mwen m pa fè politik, m se yon pwofesyonèl, m se yon teknisyen. Nan sitiyasyon sa a, nou antere m moralman petèt, men fizikman, si n kadav konn al devan vwayou, konn kadav mwen pral rive la. E nan moman sa a, kòm mwen te di nou oparavan, pa gen okenn fanmi k pral parèt pou mande kò oubyen kwakeseswa. Yo t ap trè malpwòp. Okenn fanmi, m prè pou m mete vi m sou tab la. Prepare biche nou si nou vle. E m ap vini bay randevou ke nou vle. Poukisa gen yon avi de rechèch pandansetan m te disponib, mwen te la? Jodi a, m te mete jenès mwen, konpetans mwen, mwayen m a dispozisyon peyi m, pa pou moun. E gen anpil bagay k ap fèt nan peyi a la. Si gen wout Kap Ayisyen jiska Nòdès, m te riske vi m lè yo t ap boule materyèl, touye chofè sou traktè, m pa t pran lajan nan men moun. Si gon moun ki te konn ban m lajan, ke l vini pran rezo sosyo li di l. M p ap okipe yon ti vwayou, yon ti vòlè, ou konprann, k ap vin di ke yo te revoke m nan ULCC. Paske m te lonmen non yon minis pou m te pran lajan nan men madanm yon prizonye ki rele Mackenson Philippe, yon moun ke gen anpil dosye m gen sou li. E se mwen ki te pot dosye a nan ULCC. Vwala ke se jodi a n ap fè, m ta renmen ke kounye a la, lè yon anplwaye, yon moun fè yon pwoblèm, yon dezòd konsa, premye bagay, konfwonte l. Fè moun nan vini, konfwonte l. Prepare yon dosye, fè l siyen l. Lè sa a, wi, ou pa bezwen fè jounal met deyò pou di ke, men depi ki lè w te pran desizyon, m ap vin sou ou. E si w konsidere l se yon menas, se yon menas, m ap vin sou ou. Moun ki gen pitit, gen fanmi pa fè dezòd sa yo. Yo pa gen dwa. E tout moun ki antre nan antrepriz mafyez sa, ki konnen yo ka itilize non m pou yo anmerde yon anbisye o non de Doktè Ariel Henry ki aksepte pran la responsabilite a la tèt don peyi nan sitiyasyon sa, epi k ap mande pou Badio al devan, rann tèt li bay lapolis, al devan lajistis, men mwen, pot tèt mwen bay lajistis, m ap tann lajistis rele m, mwen disponib e dispoze. Se poutèt sa m ale, m depoze dosye m nan grèf la. Se poutèt sa m ekri anbasad la avèk menm dokiman sa yo pou moun sòt te mache pran pye yo, antre nan CTU Ozetazini, bay 2 anakè ayisyano-ameriken plis lè kolonbyen djòb pou vin poze yon tèl zak ann Ayiti, alò se Badio ki gen tout responsabilite sa a, ki gen mwayen sa yo, ki gen posibilite sa yo, ki gen otorite sa yo, pou moun sa yo, pou m ba yo lòd, men sa yo dwe fè. M konnen pou anpil nan nou la, touye Badio la, se ke prezidan Jovenel jwenn jistis, Jovenel te bezwen jistis. Se paske nou lè jovenelis, nou se yon pakèt sanwont. Bon, yon nèg ki di l responsab dwa imen, li pa menm konn yon eleman nan prensip fondamanto de dwa imen, l ap mache rouspete de medya an medya, nou youn pa janm di anyen. L akize Menm nan lanmò yon prezidan, y ap bay manti sou li toujou paske l se yon mantè. Li te yon mantè. Madanm nan ap bay manti, pitit la ap bay manti, frè l, sè l, moun ki di yo te pwòch li ap bay manti. Paske gen yon sendwòm Badio, se li menm ki ala, ki la kounye a. Depi yo bezwen anmède yon moun, Badio. Enben Badio disponib. Bay Badio randevou. Kote nou vle a, jan nou vle a, Badio ap vini. An atandan, avèk am e konsyans, si m te antre kay Jovenel, si m menm konn koulè baryè Jovenel kote m ap pale avè w la, prepare yon biche, ban m randevou, m prèt pou m pase an olokos. Nou pa bezwen tann ankèt jij. M disponib, ban m andwa ke nou vle, m ap vini. Dans la métaphysique des mœurs, le mensonge est considéré comme un crime contre l'humanité. Dans ce dossier où tout le monde ment, les menteurs sont les seuls responsables de ces différentes allégations. Dire la vérité n'est donc un devoir, messieurs. De remak ke m fè. On vi ki parseme de mansonj pou arnakè sa yo. Yo itilize mwayen pou yo etenn vi l, operasyon Diye. E les médiacrates de ce pays, yo itilize mansonj pou kache laverite. Akizasyon isi e la. Menm sa pwòp fanmi acceptent sans se prononcer sur des allégations fantaisistes de leur relation avec l'un des présumés assassins en la personne de Joseph Félix Badio. Li se zanmi fanmi an, l abitye frekante kay la. Ou konprann? Aprè a fòfe a, l antre 2 fwa nan kay la, li pote zam, lajan e dokiman. Men si nou pa ka konn ki dokiman l te pote, si nou pa ka konnen lajan l vòlè, men zam nan mezanmi, dcpj, omwen nan yon rapò betiz konsa politik, nou te dwe di, men konbyen zam ki te gen nan lakou ka prezidan an, men konbyen n rekipere, men konbyen n pèdi, lè sa yo ta di vrèman vre rès la nan men Badio. Bon, mwen menm mwen jiskaprezan, jiskaske yo pwouve m e m enskri an fo, rapò sa a pa fèt nan dcpj. Pa gen yon moun nan dcpj k al pran fòmasyon ki ka pèmèt e oze ekri, siyen yon rapò. Sa a se yon dokiman politik, klèman ekri e diskite, netwaye avan de piblikasyon. Kòman w ka konsidere nan yon rapò yo di ki rele rapò pasyèl, lè fin rapò a kòmanse egzakteman pa les faits depuis son accession, depuis son ascension au pouvoir le 7 février 2017 à la faveur des élections présidentielles du 20 novembre 2016, faisant de lui 58e président, chef de l'État haïtien, le président Jovenel Moïse n'a cessé d'être l'objet de contestations de toutes sortes. Paj 3, nan 122 paj rapò a. Malgre vents et marées, le président a traversé 4 années de son mandat, mezanmi, mezanmi, pwouve m sa. Ou konprann? Pwouve m sa. Nan rapò a, yo mete prezidan an abite Pèlerin 5, enpas Esperans nimewo 5. Pandansetan, gon moun ki lwe yon kay anfas li. E kay sa ap domine lakou l. Ki nimewo kay sa tou? Ki adrès li? Men mezanmi, mete foto a. Si nou pran yon foto, yon fo adrès Spring Valley, konprann, 11 Byron Street qui n'existe pas. Pa gen Byron Street nan Spring Valley. Ka gen Edge Rollin pou moun ki t ap fè betiz la. FBI deplase an yon kote, FBI p ap kite kat li? Pou an ka ke w gen enfòmasyon sou moun yo bezwen an. Donk, kèlkepa, gon travay de kominikasyon k ap fèt. Nou pran lajan, men n ap mal fè travay la, mesye. Donk, mwen menm, met vi m sou tab la, ke m redwi an sand, se dènye fwa pou bagay sa fèt nan peyi Dayiti. Ke menm mouch pa jwenn rès kò m pou yo pile. Se dènye fwa nèg isit ka betize avèk imaj moun. M te met jenès mwen, m te met konpetans mwen nan peyi a. Jodi a nou chwazi se konsa pou nou konnen nou ka fin avè m. Sa k fè lè nou bay manti yo, nou alèz pou n antre lakay nou, n al kouche ak madanm nou, n al pran plezi, n al nan night club, pa gen grenad ak bonm k ap tonbe nan lestomak nou. Enben mwen menm m met vi m ololokos apati de la. Se fini. Nou mèt prepare nou. Nèg k ap chèche m, tanto yo di m nan kabinè Palvin, tanto yo di mwen nan Montay Nwa, m pral nan lari a. Nèg ki konnen politik l ap fè, ki gen kouraj politisyen li, li mèt vin atake m. Men tanka ou Pierre Espérance. Tan ou Pierre Espérance k ap degaje movèz odè, mouch gen pou swiv ou. E m repete l, pran l pou sa l ye a, mouch gen pou swiv ou. E sa m di a, si se mwen k antò, se mwen k pou pase. Moun ki antò a dipoze pase. Depi m konnen m te frekante Ariel nan rezidans ofisyèl li fò m pase. Depi m konnen m te antre kay prezidan an, m t al pran bagay mwen sipoze pase. Depi m konnen m konn frekante yo avan, pandan e aprè m te konn frekante koup prezidansyèl la, mwen sipoze pase. Men, si tout sa w di yo, ou pa ka pwouve youn se verite, mouch gen pou swiv ou Pierre Espérance. Movèz odè ke w ap degaje avèk tout moun k aksepte ke w ap bay manti yo nan tout medya. Tout kote w pase. Yo konplis avèk ou nan lanmò Jovenel. E m repete l sanzanbay, y a pran n jan yo vle a, fason yo vle a, y a konprann ni jan yo vle a. Tout moun ki chwazi pou fè pwopagann sa yo, m p ap di malediksyon pou yo non, paske malediksyon an y ap viv li deja nan peyi a la. Mwen, il y a la volonté admissible et la volonté permissible de Dieu. Mwen kwè. Rezilta a p ap twò lwen. E si Ariel Henry se yon moun ke l degaje l li jwenn jij li, paske se konsa yo pral konprann li, debouye w, kòm ou te di m pou m pot tèt mwen bay lapolis pou lajistis di tout moun kisa k konn sa k peyi Dayiti a. Depi 23 zan m nan sistèm nan. M pa kwè a 59 an, m pral gen 60 an. Pou se moun k ap pral montre m sa k pase. Donk mwen kwè, si w pa kapab vini, chak moun ki pral mouri nan peyi a Ariel ou responsab. Tout polisye k pral tonbe nan fè veleyite politik ou responsab. Pase wòl nou nou menm se al chita kay Jan Ge avèk Anakasis, avèk Kiko Sen Remi, ou konprann, nan Dèlma, al fè mètdam vann pòs. Enben m anfas ou. E m anfas ou sou tout fason. M pa gen afè zanmi, m pa gen zanmi mwen menm. M pa t gen zanmi, m te gen de kolaboratè ke m t ap fonksyone. M pa bra dwa pèsonn moun. M t ap travay pou peyi m. M pa gen byen. M pa gen bòs. Ni blan, ni ayisyen. Si yon moun konnen l te patwon, ke l vin di l. Ke l voye yon lòt moun vin di l. M t ap bay yon konsiltasyon nan Covington Sécurité pou sèlman 75 mil goud. E m te disponib 24 è sou 24 nan tout pwovens. Depi gen yon ajan yon pwoblèm, m la. Kèlkeswa pwoblèm nan. M pa gen kòb moun nan men m, jan yo ap di a. Yon seri de moun ki fin itilize w pou yo jwenn avantaj, epi yo fin vòlè konfyans ou, epi se ou k pa bon, y ap mouri. E m di sa toutotan ke m vivan, yo t pou mouri. La guerre ne tue personne, messieurs. Menm si w pa al nan lagè, w ap mouri. Men gen de mò, lè w pran yo, nanm ou p ap janm repoze anpè. An atandan ke limyè kontinye pou l fèt, mwen disponib e dispoze. Ke moun ki santi yo ofanse, ban m randevou nou vle, kote nou vle, jan nou vle l la. Men kanta dezòd ki fèt otou de dosye sa a, mwen menm mwen dispoze e disponib pou moun vin di wi ke rapò pasyèl sa a ke DCPJ ekri l la, e DCPJ ki ekri l. Mwen m ta otorite DCPJ voye sa pou mwen, m ap fout arete nèg ki ekri l la. E m ap revoke l. Paske rapò politik sa a pa ka yon rapò. Li pa ka yon rapò lapolis. Twòp detay, twòp de ti bagay politik rantre nan yon seri de detay ki pa t la. Bon, mwen la m vivan. Nou fè similasyon de mò sou mwen pandan plizyè fwa. Y al fouye kay agoch, kay adwat. Rann tèt nou sèvis, rantre nan Pelerin, fè foto adrès kay la. Paske Luckner Désir li menm nan Maten Deba. Li di ke m te bay yon koutye kòb pou jwenn kay la 7 mwa avan. Donk li pral vin di sa nan lajistis, devan jij denstriksyon. Gary Pierre Paul Charles, li te di m pale avèk yon sèten Junior Derisier, e Junior ki di kote valiz prezidan ye. Li gen enfòmasyon pou l bay lajistis. Ou konprann? E tout moun ki gen enfòmasyon, pote l nan lajistis, se pa nan radyo, mezanmi. Donk nou pa vle Jovenel jwenn jistis. Bon nou gen tout bon enfòmasyon sa yo. Lè fin e pwopagann n ap fè sou radyo. Donk mwen pa t ap pale toutotan ke m pa depoze dosye m nan lajistis. M konnen nou pral di a, yo chwazi jij li, ou konprann eksetera. M pa gen jij. E tout moun ki konnen m nan sistèm nan yo konnen m pa janm al chèche tretman favè nan men moun paske mwen frekan. M pa konn pran anyen nan men moun. On nèg ki gon ti mikwofòn nan bouch li, l ap peye, l ap peye bon machin nan mezon a 1000 dola ameriken, lè fin l di l pa t konn moun. Ou kwè moun sa m te konnen an mezanmi? Hum, genlè m pa t konnen l. Vòlè ke w ye. Ou gen pitit. Tout se krim w ap fè kont li. Mwen menm m ka di m reyisi nan vi m. M pa gen pitit ki bezwen m, ni m pa bezwen yo tou. M gen yon grenn moun k ap soufri la a ki papa m. Men zafè k gade l. E m ap di l e ap tande l ke l pann tèt li pandan ke l pral gen 88 an anvan l genyen nan, m pa responsab. On évite pas la guerre. Lagè a vini n ap pran l. M pa t limen dife a. Moun ki limen l nan ke l degaje l etenn li. Paske mwen m disponib. E jodi a m nan batay. Sante m pa t bon, m te fèmen bouch mwen. Men m te pran letan, m te pran rekil pou m te mennen pwòp ankèt mwen. M fin mennen ankèt mwen kounye a. M plizoumwen kapab kanpe nan lari a, m ap kanpe. Donk nèg pa bezwen al chèche m ban m randevou. Yo fin itilize w. Kounye a yo pran w, yo ba w bouton chapo, epi tout moun chwazi se yo. Konprann? Bay korespondan entènasyonal manti, epi yo menm yo santi yo alèz. Se two lach. Mwen m pa gen m lonmen non moun. Sa se moun ki te di Jovenel ap mouri, yo nan pouvwa. Yo nan pouvwa, yo direktè. Yo gen bann ame avèk yo. Y ap fè reyinyon kounye a konplo. 1, pou yo jete Ariel. 2, menm yo menm nan, y ap fè konplo avèk lòt, avèk Ariel pou destabilize moun ki bezwen destabilize Ariel. Yo la, m ap lonmen non yo byento. M ap lonmen non yo byento. Men yo la, yo sekretè deta, yo minis, yo direktè nan pòs, yo la. M gen dosye nèg isit nan peyi Dayiti. E nèg isit konnen m gen dosye yo. Si se sa n ap fè pou n konnen ke depi n egzekite m nou bon an, nou frape yon move pòt. Nou frape yon move pòt. A bon entendeur, salut.